la chavire nan vil Okay, Bsap yo mete tèt ansanm, on afè de 5000 Bsap rantre nan komisarya Okay la, yo pran Arab la. Medam e mesye, bagay la dejenere, Pòtoprens gentan tèt anba nan moman n ap pale la, yo te anonse l 14 fevriye a, bagay la p ap piti. Ebyen demen si Dye vle la, bagay la pral myèl depi aswè a la, bay kòmanse kraze nan Petyonvil, yo kraze makèt Boulòs la medam e mesye, on pakèt gwo chabrak kòmanse ap pran kou la, ta sanble genlè bagay sa pi mal ke 7 fevriye. Medam e mesye, si n pa fè sa, nou pa konn kote n ap pran avèk Ariel Henry. Nan moman n ap pale la, bon nouvèl pou Arab, Bsap yo rantre nan komisarya, yo pran Arab, yo ale avè l, medam e mesye, pèp la mande anraje, tout kote la, aswè a la, leve manifestasyon, barikad gentan ap fèt pou demen si Dye vle k ap 14 fevriye. Medam e mesye, rete la, nou pral pote tout detay pou ou. Ariel Henry te panse li genyen konba. Ou ka gen yon konba men ou pa ka gen yon lagè Ariel Henry. Se nan gè ou ye, ou ka gen yon premye konba. Pa fin di w ke ou pral gen lagè a. Medam e mesye, demen 14 fevriye la a, bagay yo ap mangonmen nan lari Pòtoprens, se tout kote. Medam e mesye, nou pral fè w tande egzakteman kòman sa pral pase. Se sa n ap di, pataje videyo sa, fè yon fanmi, yon zanmi jwenn videyo sa, lè sa w ap ede travay la avanse, medam e mesye. Alo, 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 twonpèt la sone. Se yon peyi, nan jou k ap vin la yo, pral gen plis deriv toujou. Nan jou k ap vin la yo, pral gen plis pwoblèm toujou. Paske, ou wè sa k ap prepare atè a la la, ou wè 14 fevriye, ki se jou dè amoureux, enben bla w, 14 fevriye ki se mèkredi pwochen an, li p ap jounen dè amoureux. Se jou dè mò ke l pral ye. Jou dè mò. E, m p ap pale de, gen moun k ap di, sa Brassens la ap di a la, te kwè an novanm, non? Enben, ret la, mèkredi k ap vin, k ap 14 fevriye, n a pran nouvèl. Zen pete nan mitan nèg yo. Zen pete! Aprè ke, ou konnen mwen m konekte, aprè ke nou fin denonse Kesner Normil, pou jan l antere nèg yo, enben, Kesner Normil, Kesner Normil ki se majistra Petyonvil, li wè l kòmanse ap pran baton de tou lè kote sou rezo yo, enben, misye ta fè konnen, misye ta fè konnen, se e pa li menm ki te pran desizyon inidireksyonèl pou l antere nèg Bsap yo jan l te antere l la. Li di se yon lòd ki te emane du commissaire du gouvernement de Port-au-Prince en la personne de Edler Guillaume. Mwen, m ap repete. Kesner Normil di, ajan Bsap yo ki antere jan yo antere la a, e ki antere menm nan menm jou yo fin asasine nèg yo, li di se pa li menm, se yon lòd ki sòti bò kote komisè gouvèneman an, Pòtoprens lan, Edler Guillaume, ki rive jwenn li, ki di l pou l demele l antere nèg yo, paske nèg yo mouri sou teritwa l nan komin li, anndan Petyonvil. E kòm se li menm ki majistra, yo òdone l pou l antere nèg yo. Men, m ap rapousuiv la w. Apre sa, m pral ba w analiz e kòmantè mwen. Ebyen, de son kote, Edler Guillaume, lè l wè Kesner Normil lage tout chay la sou do l, ebyen misye pou l dedwane tèt li, ou konn sa l di? W ap tande mwen la w. Edler Guillaume fè konnen, e se lapolis, se direktè jeneral lapolis la, mele avèk komisè lapolis nan Petyonvil, ki rele li, ki te mande yon manda. W ap tande sa m ap di w la. Ki te mande yon manda pou leve kò nèg yo epi wonnon pou inime nèg yo. Li di, kòm nèg yo te di, yo gen bezwen sa an tout ijans. Li di w, se direktè jeneral lapolis la, a vle di, nou vle pale, w ap tande sa m ap di w la? Nou vle pale de gwo fal yo rele Frantz Elbé a, ok? Nou vle pale de gwo fal yo rele Frantz Elbé a. Misye di w se komisè polis nan Petyonvil la, mele avèk direktè jeneral lapolis lan, ki fè l konnen gen 5 bandi. W ap tande sa m ap di w la? 5 bandi. Esther Guillaume k ap pale. Ah, ban m reprann pou ou, papa. Mwen di w, Kesner Normil di, ajan BSAP yo ki antere jan yo antere a, e nan mwens ke 24 èdtan, se pa li menm pèsonèlman ki te pran desizyon an, se yon lòd ke l te resevwa nan men komisè gouvènman Pòtoprens lan, donk nou vle pale de Edler Guillaume, ki te voye korespondans ba li, ou non, sinon manda ba li ki òdone l pou l antere nèg yo le pli rapidman ke posib. Paske nèg yo se nan komin li nèg yo tonbe, e kòm se li menm ki majistra, se li ki premye sitwayen komin nan, se responsablite l pou l antere nèg yo. Sa se sa Kesner Normil di. Edler Guillaume, lè Edler Guillaume tande bagay la, li wè Kesner Normil lage tout chay sou do l, misye pou l dedwane li, pou l retire tèt li, li fè konnen ke se pa li menm non, se pito komisè polis nan Petyonvil la, ansanm avèk direktè jeneral lapolis la, ki rele l, ki fè l konnen gen 5 bandi ki fèk tonbe la nan echanj de tir avèk lapolis nan Laboul 12. 5 bandi! 5 bandi! Se sa Edler Guillaume di. Edler Guillaume di nèg yo di l se 5 bandi ki tonbe. 5 bandi tonbe nan Laboul 10. Misye di pa a oken moman de la dire, nèg yo te di l se ajan BSAP. Nèg yo di l se 5 bandi ki tonbe nan echanj de tir avèk lapolis. E misye di w, nèg yo di l 5 bandi yo, se 5 bandi yo k t al atake yon patwouy lapolis. Ou tande sa m ap di w la? Moun yo pa ka konprann reyalite a. Reyalite a senp. Èske w konprann? Sa pase zanmi? M wè w an kolè la wi. Monchè, m oblije an kòlè. Pèp ayisyen se yon pèp egare l ye. Moun k ap fè l mal la e moun sa l adore, e moun sa l ap bay lwanj glwa. Mwen menm m pa de kaka konsa. Lè w pran egzanp gade ton peyi. Kiyès ki mete peyi a nan sa? M pa menm ka sonje non l, m tande yo rele l Ariel Henry. Ariel Henry sa e li k met peyi a eta sa.